Meni, meni, meni. E ou kay prete kòb sou sim nan fè. Kote pou di sa m m boule a. E pa m pa jwenn, bon m pa jwenn pyès minit w ap vin di kote sa men. Fout prete. Yo bay prete. Kisa pou m fè? Enben bay li. E vre men nèg la pran yon minit li gate. E mwen mwen k ap kraze moun dò anndan kay sa men. Men bon fout tann mwen. Konbyen kòb w ap fout prete? Pran 150 goud oubyen 200 goud. Kraze. Yo pa t mete w lekòl menm? Kòman? Epi w ap vin pase m lòd sou afè m ankò? Enben. Nèg la pran bagay la li vin, li gate tout minit lan kounya l ap vin. Konbyen w ap fout prete mèd? 150 goud oubyen 200 goud baz. E konbyen w t achte sim nan? 100 goud 15 dola. Epi tout sa achte sim nan, sa revni. 100 goud 150 dola. E tandiske epi, ou pa ka fout achte yon sim pito, mèd. Enben, n ap fin prete kòb la anvan monchè. N ap fin prete kòb la lè n fini. Epi ki bò m ap jwenn? An fini. Ay, an ay kot bò sa wa fout jwenn sim nan la. Enben, ki mache nou? Èske m konn ki bò? Enben, mwen konn fout yon kote la. La, l ap pouse kò l ankò menm. Mache mwen ankò mache telefòn. Yo, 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 ou pa konn kote yo vann sim la oubyen nèg k ap vann papadap la pou la wi. Monchè, te gen yon patnè ki t ap vann, te bay telefòn la men misye ki t ale wi. Men misye, misye, misye. Non men se pa yon pwoblèm non, men m gon sim la li tou gen minit sou li, m pa gen pwoblèm non. Depi m gen kòb la m ap pase nou. Konbyen kòb w ap vann mwen? Mèt ban m 100 goud pou li men, m pa gen pwoblèm. Bon, fò m eseye avan. Fò m eseye avan. Kòb kach wi baz. E men kòb la pa kach. Ou pa gen kòb la nan pòch, kòb la kach wi. Ou di tou gen minit sèlman. Talè m pa frape menm nan tèt ou. M pa konprann ou non mesye. Non men, talè, ban m eseye fè apèl pou m wè si l ap pase. M wè kou a, kou sa pap pase, w ap pral remèt kòb ou te prete a avan w fè apèl sa. Aha.